nou pa gade, ebyen, kisa nou dwe fè, ebyen, pou pèmèt ke, ebyen, koze sa a pa rive nan kay la, gon fason pou nou jere l. Mesye a pa gen dwa, e li pa gen nil dwa pou l ap kouri pasi pala, adwat, adwat, agoch, ebyen, epi ap bay enèji. E poutan li gen yon responsablite anndan kay la, ebyen li neglije l. Adwat agoch, l ap bay, l ap bay sèvis, men li bliye anndan lakay li, anndan fwaye a, li gen yon responsablite pou l, bon, pou l bay. Mentnan, kisa ki konn anjandre madanm nan, ebyen, pa bay mesye a sèvis? Anpil fwa, konn genyen diskòd anndan kay la, dispit anndan kay la. Ebyen, gen mari ki tèlman maledve, li konn joure madanm nan nan kò li. Gen mari ki tèlman malelve, li konn joure madanm nan nan kò li, madanm nan di ebyen, si ou gen dwa joure m nan kò m, si ou gen dwa retire mo sa pou di m, ebyen, kò sa, li fini pou ou. Ou p ap janm jwenn li ankò pou jistan w mouri.